Mikwo a avèk byeneme e frè Charly, e se li menm aswè a ki alonè pou kapab beni kè w e nan le message de la parole de Dieu. Aklame prezans Bondye nan lavi l pandan l ap remèt ou mikwo a. Gras Bondye beni legliz la. Gras Bondye beni nou. Ki kote nou ye? Eske nou reveye? Ki tèm revèy la? Kisa li di? Non pa reveye. Kisa tèm nan di? Ann chwazi, si n ap di l an fransè, ann di l an fransè, si n ap di l an kreyòl, ann di l an kreyòl. Kisa tèm nan di? Afin que personne ne perde la couronne. Tout moun ki la sanble vizite. Kisa tèm nan di? Retiens ferme ce que tu as, afin que personne ne prenne ta Ta couronne. Non pa nou se frè Charly Fenesvil, nou tout konnen li deja, e ami oditè nou salye w, nou swete ke Bondye kapab beni w. N ap mande mizisyen yo kapab chante ti fich kantik sa ansanm avèk nou, e n ap mande tout sòlda tou kapab chante ansanm avèk nou 212 Chant d'espérance français. Sòlda nou ye, nou nan batay, piske nou bezwen kenbe sa ki nan men nou an, fòk nou pa sispann batay. Depi w se de kowòt, sòlda di wa lè wa. An nou mete debou legliz la. Debou. Bientôt je tends nos armes au pied du roi des rois. Les champs après les larmes, le trône après la Oui, bientôt je tends. Bientôt je tends nos armes au pied du roi des rois. Les champs après les larmes, Depi w se te kowòt sòlda di wa dè wa. Sa se yon kantik sòlda ki nan batay. E si w pa sòlda gen de kantik ou pa ka antone yo. E tout moun tou ki se kretyen ou dwe yon sòlda. Tèm revèy ke nou genyen ki se Apocalypse chapitre 3 le verset 11, Je viens bientôt, retiens ce que tu as ferme, afin que personne ne prenne ta couronne. E liv Apokalips lan, se yon liv ki ekri pa yon sèvitè, yon homme de Dieu, e ki rele apôtre Jean. E apôtre Jean sa se yonn nan apot lè Jezi Kris li menm li t ap kite latè. Nan misyon ke l t ap bay legliz la, selon Matthieu chapitre 28, le verset 19 et 20. E nan vèsè 20 an, li te di mesye yo, Mwen avèk nou chak jou jiskaske mond lan fini. E pandan mesye yo nan evanjelizasyon, espesyalman apôtre Jean, y ap maltrete l poutèt la parole de Dieu. E jan anpil sèvitè ki te di deja, yo tèlman maltrete l, yo lage l tou vivan nan chodyè lwil k ap bouyi. Men li pa mouri. Yo di nonm sa sanble imòtèl e yo depòte l nan yon lye yo rele Patmòs. E la, se kòmsi Jan ta santi li abandone. Men piske Jezi te fè mesye yo pwomès, li di li avèk nou toulèjou jiskaske mond lan fini. E pandan Jan laba a Patmòs, ebyen Sovè a ale vizite li. E lè Senyè a rive, li fin vizite Jan. E lè Jan parèt, li wè yon glwa esplwandisan. Jan sezi. E lè sa Mèt la pral di, Pa pè, paske m te pwomèt mwen avè w toulèjou. Li di, Se mwen menm Jan, je suis l'alpha et omega, je suis le commencement et la fin. E se rezon sa menm ki fè m di w, n'ayez pas, pa pè. Li di, Mwen te mouri, mwen revni a la vi. E m ap viv etènèlman. Li di, A prezan, je tiens les clés de la mort et du séjour des, et du séjour des morts. Mwen vin montre yo sa k pral pase dans le temps à venir. E pa kenbe yo sèlman sekrè pou ou, men ekri yo. Paske w se lòm, byento w ap gen pou kite latè. Ebyen, liv sa a, li te ekri pa apot Jan, vè lane 90 pou rive 96. E objektif liv sa a, li menm li te ekri, se ke pou te ka fè sèvant e sèvitè Bondye yo konnen sa ki gen pou rive nan dènye tan yo. Li di se nan liv sa tou nou jwenn, e liv sa tou ki fè nou konnen, Kris fè nou konnen mond la gen pou li fini, e gen yon jijman k ap vini. E liv Apokalips la tou, li pale de kòman Nan menm liv sa tou yo pale kòman yo adore Bondye nan syèl la e kòman tou yo fè louranj li tou. E nan menm liv sa tou yo pale de peche Satan e sa ki rezève pou li. E nan menm liv sa tou yo pale de lòm ki kwè nan Jezikri, kisa ki rezève pou yo, e lòm ki pa kwè nan Jezikri, kisa tou ki rezève pou yo. E se nan menm liv sa tou ki pale nou n ap gen yon nouvèl tè avèk yon nouvèl, yon nouvo syèl e yon nouvèl Jerizalèm. Ebyen, pandan Jan li menm li lòt bò a, Jezikri ale vizite li. E menm jan avèk Jozèf pandan li te ann Ejip, lè a rive pou l te mouri. E l te reyini pèp Izrayèl la nan de reyinyon, nan dènye reyinyon l t ap fè avèk yo. Li di yo nou pa bezwen pè paske Bondye gen pou l vizite nou. E nou konnen Bondye te vizite yo pa lentèmedyè de Moyiz. Nou p ap rete nan istwa sa. Alò nou fin pale de lèt ke li menm a Jezikri revele avè apot Jan pou ekri les sept legliz de l'Asie Mineure. Espesyalman nou menm tèm ke nou tire, ki se nan li e lèt yo ekri avèk legliz Filadèlfi. E jan anpil sèvitè te gentan di deja, e nan 7 legliz sa yo se 2 sèl legliz ki pa t gen repwòch. E se te legliz Smin e legliz e legliz Filadèlfi. Ebyen, piske legliz Filadèlfi, yo te gen lakay yo sa yo rele lanmou, yo te gen pèseverans, yo te rete nan lafidelite, yo te toujou kenbe pawòl Bondye a, ebyen, Kris te vin di Jan, di yo kenbe sa yo genyen nan men yo lan fèm, pou pèsòn pa retire yo kon. Legliz la pa la. Kenbe sa yo genyen nan men yo a fèm. Alò, kesyon nou te ka poze w, kisa ki nan men w? Yo menm yo te gen le salut nan men yo. E le salut ki se Jezi Kris. Ebyen yon moun ki gen Jezi Kris, li gen tout bagay. Ebyen piske yo gen tout bagay, mèt la di malgre n ap soufri, men nou pa bezwen dekouraje, se pou nou toujou kenbe lafwa. E menm jan anpil lòt sèvitè ki pase, ki gintan di deja, nan kenbe, kenbe, se pa tout bagay ou ka kenbe. Se pa tout bagay ou ka kenbe. E nan tout bagay sa yo y ap mande w pou kenbe, se kenbe Jezi. E kenbe Jezi vle di kenbe la sanktifikasyon. Kenbe Jezi vle di kenbe la fidèli. Kenbe Jezi vle di kenbe la fidèli. Kenbe la fidelite, kenbe la sentete. E se sa menm ke Jezikri t ap mande. Li te di Jan, ekri lèt sa a, di yo kenbe sa yo gen nan men yo a fèm, pou pèsòn pa retire rekonpans yo. E rezon ki fè Jezi Kris te di yo kenbe sa yo genyen an, pou pèsòn pa retire rekonpans yo, premyèman, nou menm antanke kretyen, nou dwe konnen n ap batay. N ap batay. E batay ke n ap mennen an, li pa lachè e lesan. E se nan Efezyen chapitre 6 vèsè 12 lan, legliz la konnen tout vèsè sa. Li di, car nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les dominations, les autorités, les esprits méchants qui dominent dans les lieux, dans ce monde de ténèbres. Ebyen batay ke n ap mennen an piske li pa lachè e le san, lachè e le san lè l vin di sa, li vle di se pa kont yon moun n ap goumen, men n ap goumen kont dè zespri ki la men nou pa ka wè, nou pa ka wè yo. Sa fè nan Lik chapitre 10 le vèsè 19, Jezi ap pale li di mwen ba nou otorite pou nou domine sou sèpan, pou nou domine sou skò. Sa fè se 2 bagay sa yo Jezi mansyone paske ènmi an renmen pran fòm sèpan e li renmen pran fòm sa yo rele skò. Men se pa sèl fòm sa yo li pran. Li pran anpil lòt fòm ankò. E dèfwa tou, li konn pran fòm yon moun tou wi. Gras Bondye beni legliz la wi. Li pa sèlman konn pran fòm sèpan e fòm skòpyon, men li konn pran fòm moun tou. E dèfwa li pa pran fòm moun, li pran fòm chyen, li pran fòm kochon. Men mèt la vin di, kèlkeswa fòm li ta pran, mwen ba nou pouvwa pou nou domi. Mwen ba nou pouvwa pou nou domine. E pou n gen pouvwa pou n domine ènmi an, nou dwe dakò pou nou rete nan lasente, nan lasentete. E lè yon moun ap viv nan lasentete e nan lasanktifikasyon, moun sa a toujou rete prè bon, prè Bondye. E piske w prè Bondye, ènmi an mèt ap atake w, yon bal p ap pa, yon bal p ap pati. Paske lè sa batay la vin pa responsab ou ankò. Li vin pa responsablite w ankò, men li vin responsablite le Le Seigneur. Men lè ou pa dakò pou viv selon la volonté de Dieu, lè sa a ou menm w ap goumen pou kò w. E fasilman pou ènmi an pote viktwa sou ou. Ebyen menm jan l t ap di kenbe sa k nan men nou an. E ènmi k ap goumen kont nou an, li konnen ki valè sa k nan men nou an gen. Li konnen ki valè l genyen, paske li menm li te nan laglwa deja. Se sa k fè l ap goumen avèk nou pou n pa rive kote li menm li te li te ye a. Li konnen sa k genyen. Zafè l ap goumen nan men nou pou l retire nan men nou le salut. Zafè chak kretyen vivan ou dwe konnen ou nan yon ba, ou dwe nan yon batay. E batay la se pa avèk yon frè ke w ap fè l. Se pa avèk yon sè. Men li se avèk espri mechan ke n ap goumen ansanm avè. E nan batay sa a, si nou vle pote laviktwa, nou pral wè kisa mèt. Éphésiens, chapitre 6, le verset 12 pou rive nan vèsè 17. Éphésiens chapitre 6. Paske si w pa konnen si w ap batay, ebyen w ap pran sa yo rele gòl, w ap viktim. Paske w pa ka ap batay pou w pa konnen w ap batay, w ap pran move kou. E premye bagay ou dwe konnen, batay la li pa fizik, men li espirityèl. Ebyen piske l espirityèl, se pa manchèt ou pou file, se pa rach ou pou pran, se pa zam afe pou pran, men se lapawòl de Se la parole de Dieu. E gade la sanctification, gade la sainteté. E nan kenbe kenbe, nan tout sa Kris ap di kenbe yo, gen bagay ou pa ka gen, gen bagay ou pa ka kenbe. E anpil nan men nou chak ki la nou gon bagay nan men nou. E nou ka pa gen yonn sèlman men ka gen plizyè. Gen anpil nan nou nou gen yon ponyen de jalouzi nan men. Sa ou pa ka gen, ou pa ka kenbe l. Gen anpil nan nou, petèt nou isi, mari nou an Ayiti, nou gen yon mesye nan men nou, sa ou pa ka gen, ou pa ka kenbe l. Anpil nan nou madanm nou Ayiti, ou gen yon lòt fi w ap kouche nan do l, sa ou pa ka gen, si w kenbe l, ou pa bezwen okenn rekonpans. Ou pa bezwen okenn rekonpans. Moun ki jalou pou tout bagay. Sa ou pa ka gen, ou pa ka kenbe l. Gen moun kenpòt ti bagay kè nan fili. Sa ou bezwen depoze l. Si w pa depoze l, monchè, ou pa nan ba, ou pa nan batay. Gen moun ki jalou pou tout bagay. E nan ponyen nan kenbe, kenbe, pou w ka kenbe Jezi. Fò w dakò pou w lage imoralite. Fò w dakò pou w lage lajalouzi. Fò w dakò pou w lage mansonj. Paske nan Jan, chapitre 8, vèsè 44, li di tout moun k ap bay manti yo se pitit. Anpil fwa nou di, a, on ti manti. E sa k fè nan lèt Jezi ekri, Li di, Je suis le témoin fidèle. Moun k ap di verite a jan l ye a. Li p ap gade sou figi pèsòn, si w se bishop, si w se trishop, ke ou vle sa w te ka ye a, l ap di verite a jan l ye a. An nou gade vèsè yo ansanm. Li di, Paske se pa ak moun n ap goumen, men se ak move lespri ki nan syèl la, ak chèf pouvwa e otorite k ap gouvène nan pouvwa sou latè. Li di, Se poutèt sa, depi kounye a, pran tout zam Bondye bay yo. Konsa, lè move jou a va rive, n a ka kenbe tèt ak lènmi an. Li di, lè batay la va fini nèt, n a kanpe la byen fèm nan pozisyon nou. Premye bagay li di nou, pare kò nou, mare verite a tankou yon sentiwon nan sen. Mare verite a tankou yon sentiwon nan senti. Ou konn wè defwa ou met yon pantalon pa boubou l ap tonbe a chak tan fwa w ap leve. Gen bagay ou ta fè l ka menm tonbe nan men w. Men lè w dakò pou pran la parole de Dieu ki se la vérité des vérités, ou dakò pou w viv pou verite a. E si w ta dwe mouri pou verite sa w dakò pou mouri, w ap so. Di mare verite a nan ren nou. Sa vle di pa kite manti soti nan bouch nou. E dezyèm bagay li di, li di pwoteje nou ak jistis Bondye a tankou yon pwotèj sòlda yo mete sou estomak yo pou pwote. Nou konnen sa yo rele, sa yo rele jile pa bal. E mesye ki polisye oubyen sòlda yo toujou itilize sa. Se sa wi, di sa k rele jistis. E moun k ap fè moun enjistis, ou pa nan ba, ou pa nan batay. Se sa k fè l di, pare kò nou avèk sa yo rele jistis, ki se pawòl Bondye a. Li di, pwoteje tèt nou avè l tankou yon plak sòlda yo itilize pou yo pwoteje, pwoteje tèt yo. Se sa l t ap di wi. Li di sòlda, revêtez-vous de l'armure et ve. Lami sa se plak, se jile sa wi. Menm si ènmi an ta tire, men l ap anpeche pou pran bal. E ami sa tou se yon pwoteksyon l te ye. E si n ta vle byen pou eksplike sa, lè y ap pale de ami, de lami, w ap wè nan 1 Samyèl chapitre 17, Lè David li menm li pral goumen ansanm avèk Golyat, ebyen Sayil retire lami ki te sou li a, m te ka di sa yo rele jile pa bal la, men nan lepòk la pa t gen bal, yo pito te fè pou te pwoteje. Flèch avèk sa yo rele manchèt oubyen epe. Ebyen, lè Sayil retire l pou l mete sou David, David pa menm ka leve pye l tèlman l te lou. E selon sa Labib li menm rakonte, sa k te sou Golyat la menm te poze a te peze apeprè 150 ki? 150 kilo. E David ki konnen batay la pa batay pa l, men li se batay Letènèl. E lè Golyat ap mache sou li, avèk kiras li byen pwoteje tèt li, byen pwoteje kò li kont frenn e manchèt. Avèk kas nan tèt li pou pwoteje li kont frenn e manchèt. E David di, w ap vin sou mwen avèk bann bagay sa yo. Men mwen menm, mwen vini o non de Letènèl. Sa fè m ap di w, sispann goumen pou kò w, men bay Bondye ba. Se sèl moun ki pa janm pèdi yon bagay. Kote li ye la, li goumen tout kote. Ou nan li pa, li goumen nan dlo, li goumen nan dife, li goumen nan solèy, li goumen anlè, li goumen anba. Tout kote li ka gou. Li ka goumen. Ebyen Golyat te kwè nan sa ke li te genyen. Men David pa t wè li menm, men li te wè Letènèl. E Letènèl te bay David vi. Ou menm k ap batay, m ap di w, lage batay la nan men Letènèl. E li kontinye, li di, pou soulye nan pye nou, mete aktivite nan bòn nouvèl n ap ano. N ap anonse a. Mesye evanjelis yo ap pale avè nou la. Li di nou pou aktivite mete soulye nan pye nou pou nou anonse bòn nou. Pati sa a pou nou wi, moun ki pa fè evanjelizasyon yo. Mete aktivite pou n anonse bòn nouvèl la, paske gen moun ki bezwen tande pawòl bon. Gen moun ki pa janm tande si Jezi te mouri non. Paske yo pa jwenn yon moun pou di yo sa. Gen yon moun ki pa janm konnen si Jezi se le sovè. Paske yo pa janm jwenn yon moun pou di yo sa. Zafè l pale de tout zam Bondye bay yo. E nan tout zam Bondye bay yo, w ap jwenn li osi les cinq dons ministériels. Li di toujou pran konfyans nou gen nan Bondye a tankou yon defans ki pèmèt nou pare tout flèch Satan ap voye sou nou tou li tou limen. Li di pran konfyans, konfyans la pale de li a sa yo rele la lafwa. E lè w gen lafwa nan Bondye, e tout zam sa w ap pale de li a, lè w gen lafwa nan Bondye, pafwa menm si w poko ka peye kay la, ou gen espwa kay la peye. Sa se zam yo ye, sa e flèch ènmi ap limen sou ou wi. Gen lè yo va l mete w yon kote, ou pa ka fè agoch, ou pa ka fè adwat. Li kwe. Men lafwa ap mete w de. Lafwa nan Bondye ap mete w deyò. E anpil fwa, gen lè nou ka viv yon vi pa dakò avèk la volonté de Dieu. Se paske nou pa gen lafwa nan bon, nan Bondye. Ou di, bon mesye sa, lè m voye l ale, ki moun k ap peye lwaye a pou mwen? Men ou pito pèdi pou peye yon lwaye olye w sove. E sa vle di sa yo ou pa ka kenbe yo, fòk ou lage yo, sinon w ap pèdi rekon, w ap pèdi rekonpans ou. Paske tout sòlda k ap goumen, yo gen kòm pri sa yo rele rekon, rekonpans. Men si w ap goumen e ou pa ka goumen vre, paske ou pa gen zam nan men w. Ou p ap jwenn sa yo rele rekonpans. Yon lòt bagay li di, resevwa pouvwa k ap delivre nou an, tankou yon kas an fè nan tèt nou. Aksepte pawòl Bondye a tankou yon nepe Sentespri a ban nou. Tande sa l di wi. Aksepte pawòl Bondye a tankou yon nepe Sentespri a ban. Gen pawòl ki di se vre, men l ap ede w pou sove. Gen pawòl ki di se vre, l ap ede w pou sove. Sa vle di aksepte tankou yon kas an fè. Oubyen Sentespri a mete nan tèt nou pou n pwoteje nou kont tout flèch Satan ap voye sou. Anpil fwa gen moun ki ta renmen tande sa k ap fè yo plezi. M ap di w sa, sa k ap fè w plezi a, li pa fè Bondye plezi. E sa k pa fè Bondye plezi a, ou li p ap ka ede w pou sove. Gen anpil fwa gen moun ki di mwen e konsa m ye. Non, lakay Bondye pa gen konsa. Anpil fwa, menm si w te yon jan, jan w te ka ye, lè w rive nan yon antrepriz ou al travay, ou pa di antreprenè a, e konsa m ye non, non. Prensip la bon travay si w pa respekte l y ap mete w de. Ebyen lakay Bondye a tou. Lè w vin lakay Bondye, se pa Bondye k ap antre nan sistèm pa w la, men se ou k pou antre nan sistèm pa bon. Amen. Se ou k pou antre nan sistèm pa Bondye a. E anpil nan nou menm si nou la, nou pa konnen si n ap batay. E si w ap dòmi, sa k fè Senyè a di gade, nan legliz li ekri a, men nan lèt li voye bay Lawodise, li di gade moun Lawodise, nou pa ni frèt, nou pa ni cho. Sa vle di yo bay Senyè a kè tounen. E piske yo bay Senyè a kè tounen, Senyè a anvi vo. Pa gen nan nou la konsa. Èske pa gen nan nou ki bay Senyè a kè tounen? E anpil fwa, nou konnen vre n ap sèvi Bondye, men poutan, se pa vre, paske nou fè sa nou vle. N ale kote lide nou di nou pou n ale. Nou pa konnen si nan yon batay. Zafè w te a chante, li di talè konsa tout zam sa yo nou genyen n ap goumen an, talè nou pral depoze yo nan pye. Nou pa t ap chante kantik la? Talè nou pral depoze yo nan pye. Sa fè di lè san aprè lè. Lè w fin kriye ou pral re. Li di la lakwa. Le twòn aprè la. Sa vle di Jezi fin pran lakwa. Kounye a li sou le. Ou menm tou ou dwe goumen aprè tout mizè w fin pase sou latè pou w al re rejwi. Sa vle di de l'armée invincible. Soldat, revêtez-vous. Li di si ènmi an fè ap fè ravaj, mande Bondye pou l rekonfòte w. Aswè a m ap di w si w pa t konnen ou te nan yon batay, m vin di w ou nan yon batay. E goumen pou w ka ranpòte, ranpòte pri a. Pou w ka ranpòte pri a. Paske si se pa sa, mèt la di gade m ap vini talè kon. Kenbe sa k nan men w nan. E ou menm ki pa gen anyen nan men w m ap di w kenbe je. Kenbe Jezi. Pa mache de men balanse, kenbe Jezi. Menm si w ap vini la chak dimanch. Gen moun ki pa janm dakò pou yo fè antrenman. Kòman w te ka fè di m ou sòlda w pa p fè antrenman? Pral mande m kounya sa k antrenman. Ou pap antrene. Lè w vin dimanch chak dimanch nan sèvis yo, e nan antrènman w ap vini wi. Chak madi nan sèvis yo, nan antrènman w ap vini wi. Chak jedi nan etid biblik yo, nan antrènman w ap vini, w ap prepare pou la. W ap prepare pou batay la. Men dèfwa nan etid biblik yo apèn 4, 5 moun ki genyen wi. Kot sòlda yo? On sòlda pa antrene w pral nan lagè, kòman w pral gen batay sa? Nou pa vin nan sèvis yo, nou pa vin nan etid biblik. Kòman nou ka fè gen zam pou n pare flèch ènmi an ap voye sou nou? A kisa n ap gen? A kisa n ap kenbe? E nou wè nan lèt ke apot Jan li menm li te voye bay premye legliz la ki se Efèz. E nan repwòch ke Jezi fè l, li di yo pèdi premye a, yo pèdi premye amou a. Nou pral pran yon ti kat figi pou nou fè yon ti eksplike sa. Anpil fwa yo toujou di nou pèdi premye amou a, men nou pa janm wè ki amou l te ye vre. Nou pral pran yon bagay ke nou viv chak jou pou nou ka eksplike sa. Pa egzanp, De moun ki fiyanse. Yonn fidèl anvè lòt. Premyeman, yo toule de fidèl a Bondye. Paske depi w fidèl a Bondye, w ap ka fidèl a tout moun. Premyeman, yo fidèl avèk Bondye. E yo fidèl yonn anvè lòt. Sa m pral di la, se pa tankou de moun ki di ki fiyanse, men yo nan tout afè yo, men pa sa non. Paske de moun ki fiyanse yo nan tout afè yo, yo pa swaf le maryaj. Paske yo pran plezi yo lè fè yo plezi. Se pa de moun sa yo m ap pale. E m pa pale tou de moun ki ap viv deja nan relasyon, men ki ap ki nan konkibinaj, ki poko marye. Non! De moun ki fiyanse, ki kenbe la fidelite. Jèn fi a konnen l pa dwe livre l a jèn gason an toutotan l poko ma. Jèn gason an tou konnen li pa dwe livre l a jèn fi a toutotan l poko ma. De moun sa yo, yo swaf le maryaj. N ap pale de amou, n ap pale, sonje byen, n ap pale de amou legliz Efèz la li menm li pè, ke Kris ap repwoche l de li an. Lè de moun sa yo fenk marye, Bondye beni legliz la. Lè de moun sa yo fenk marye, yonn pa ka manke lòt menm pou yon ka. Yonn sansib pou lòt. Menm si l te soti kounye a pandan l ap fèmen pòt la, si lòt la gen telefòn nan men l, li gen mande, cheri kòman w ye? Lanmou an fresh. E lanmou an tèlman fre, dèfwa yonn ladan yo ap kriye, lòt la pa menm konnen poukisa l ap kriye a, li menm tou l tonbe kriye. Li tonbe kriye. Ou konn sa k fè sa? Lanmou an fre an anpil. Pandan lòt la santi yon bagay ap fè mal, fè kòmsi lòt la li menm tou, li santi menm bagay la tou. Tout sa toujou paske lanmou an fre. Men aprè kèlke mwa e kèlke ane, lanmou an kòmanse fane. Dèfwa menm si l al travay li antre, lòt la p ap mande kòman ou te pase jounen an. Se sa wi Kris ap repwoche legliz la la. Li di sonje kote ou te sò. Poukisa l pa janm fini jan l kòmanse a? Se sa Kris ap repwoche legliz la. Li di menm lanmou n te gen lè n te fenk kòmanse a, sa a nou fane. Li di lontan nou menm legliz Efèz, nou te sansib pou n preche lapawòl mwen, nou te dakò pou n pran swen mouton m yo. A kenpòt moman yo te rele n, nou t ap reponn prezan. Nou pa t negosye pawòl Bondye a. Men kounye a, nou la, nou lage l. Li di sonje kote w te ye e retounen. E si se pa sa, m ap vini, m ap retire flanbo a kote li, kote li ye a. M ap retire flanbo a kote li ye a. Ebyen nou mande w nou vin di w kenbe sa ki nan men w lan. Mèt la ap vini. Anpil ki nan ane ki nan pase. Depi Jezi di m ap vini talè konsa. Kenbe sa k nan men w lan pou pèsonn pa retire. Pa retire. Anpil fwa n ap reflechi, bon dat Jezi di l ap vini sa a. Pa gen anyen k di l p ap vini talè konsa non. Paske Bib la di nou pa konnen ni ki lè, ni ki jou sa va ri. Men yon sèl bagay ou bezwen kenbe pou pèsonn pa retire rekonpans ou. Zafè di moun k ap goumen pou retire rekonpans ou an, dèfwa, ban n pale de espri de Jezabèl la. Li di nan lèt li ekri avèk legliz Tiyati. E nan repwòch ke li fè legliz Tiyati, li di, sèl bagay m ap repwoche w, ou kite fanm sa yo rele Jezabèl ki pran pòz pwofetès li a ap sedwi sèvitè m yo. Li di l ap anseye moun yo pou yo manje vyann yo touye bay zidòl. Li di ou kite yo, ou kite fanm sa yo Elizabèt la ap sedwi jèn gason yo. E lè w ap pale de espri de Jezabèl, kisa espri Jezabèl la fè? Bagay espri Jezabèl la fè, premye bagay li fè, li sedwi w ki ou tou te gason, ou te fi, li sedwi w. E dezyèm bagay espri Jezabèl fè, li fè w vin sa yo rele esteril. Ou antre nan sa yo rele sterilite. Ou vin pa ka fè pitit. Ou pa ka anfante. E yon moun ki nan sitiyasyon konsa, se yon espri Jeza. Yon espri Jezabèl. E lòt bagay espri Jezabèl sa fè ankò, menm si w te yon bon moun, li fè w tonbe nan sa yo rele pwostitisyon. Ou vin yon machann sèks. Tout moun ou wè nan eta sa yo gen sa yo rele espri de Jeza, espri de Jezabèl. Moun ou toujou wè toujou ak bann makiyaj, bann chèn, bann zanno, moun nan sanble a madigra, epi lap vin antre anndan tanp Bondye a. Ki kote? An mande yon sèvitè ki di lè w gen nan chen de priyè sa yo pou al fè, se nan simityè pou w ale, e pa kay Bondye a pou w vini. E lòt bagay espri Jezabèl la fè ankò. Pandan w ap dòmi, li mete w nan yon relasyon avèk yon moun. Poutan se pa vre. Sa se espri de Jezabèl. Tout moun k ap dòmi ou yon òm de, yon fanm de nwi, se espri de Jeza, espri de Jezabèl. Se espri sa ki rann tout bagay sa yo. Li fè moun yo tonbe nan sa yo rele adiltè. Li fè yo tonbe nan sa yo rele enfidelite. Li mete divizyon nan maryaj yo. Espri de Jezabèl pa renmen wè madanm ak mari ap viv byen. Li toujou vle pou yo nan hing hang. E tout moun ou wè konsa monchè ou gon espri de Jeza. Priye Bondye pou l met espri sa deyò. Kòman w te ka konprann de moun fin pran desizyon, yo fin deside yo vin marye, epi aprè yo di yo pa ka viv. Se pa fòse yo te fòse nou. Men si nou se kretyen, nou se kretyèn, fò n ka wè se yon espri ki fè sa. Se lapriyè n al lapriyè pou n met espri sa pou n mete l deyò. Si se pa sa, ou pa sòlda, ou pa nan batay. Si w pa nan batay, ou pa gen anyen nan men w non. Sa w pral kenbe? Ou pa gen anyen w ap kenbe. Sa fè apot Pyè li menm nan 1 Pyè chapitre 4 vèsè 7. Li di la fin de toutes choses est soyez sage et soyez sage et sobre pour vaquer à la prière. Li di tout bagay prèt pou fini. Tout bagay prèt pou fini. Se pou nou entèlijan pou nou ka egzamine sa ki nan volonte Bondye. Gen de moun, lè w wè kretyen, gen de moun ki pa ka zanmi w. Gen moun ki tonbe, ki t ap mache byen ak Bondye, yon zanmi fè yo tonbe wi. Men ou pito yon zanmi pase lavi etènèl? Oh non. E sa fè nan Ansyen Testaman, nan chak sikonstans yo te bay Bondye yon non. Yo rele l Adonai, yo rele l El Shaddai, yo rele l Elohim, yo rele l Sabaoth, yo rele l Jehovah Nissi. Men lè li rive nan Nouvo Testaman, ebyen tout non sa yo di, il a reçu le nom qui est au-dessus de tout. Wè lè w site non Jezi, depi se non ou te konn site nan Ansyen Testaman, li konpile yo, yo tout. Jezi. E se sèl non lè w site l, pa gen ènmi ka pa ka kanpe. M t ap tande yon nonm ki t ale nan Mont Vizib ki t ap bay yon temwanyaj. E pandan l rive nan Mont Vizib, nan reyinyon ke yo te ye, li site le non de Jezi. Yo di Lisifè sot tonbe sou twòn li. E li fè yon nonb de tan li pa ka leve. E lè l leve, li di non sa pi grav janm site l anndan isi a ankò. Lè Jezi di li ban nou pouvwa, se nou k pa pran pouvwa. Men li ba nou l. Ou menm ki se kretyen, Satan konnen ki kapasite w genyen wi. Men se ou k pa konnen, w ap jwe a sa Bondye ba. Nou vin di w kenbe Jezi, kenbe Jezi fèm. Lage ògèy, lage rankin, lage lajalouzi. E gen tout moun ou santi, gen moun si e pa li k fon bagay li pa bon. Ou pa kenbe Jezi tande, ou kenbe ògèy. E la Bible di, Jezi Bondye pran pozisyon kote tout moun ki gen ògèy. Men li fè gras ak moun ki gen krentif pou ak moun ki gen krentif pou li. E nan menm 1 Pyè chapitre 5, le vèsè 8, e apòt Pyè li menm l ap pale, li di gade kenbe tèt nou an, kenbe tèt nou an, rete sou bri, li di paske ènmi nou an L ap veye nou tankou yon lyon ki move k ap chache moun pou l devo. Ou konn tout sa veye l ap veye w la, se rekonpans ou li bezwen retire nan. Men kenbe tèt ou an. Gen de bon zanmi w gen, gen yon pawòl li di w fò w egzamine l pou w wè se pa li non. Ènmi an pase pa li, pa li menm. Menm nan fwaye a gen de pawòl madanm nan di, fò w wè se pa li wi, fò w wè se yon ènmi k ap itili, se yon ènmi k ap itilize. Gen pawòl mari a di, fò w wè se yon ènmi k ap itilize. Gen pawòl pitit yo di, fò w wè se yon ènmi k ap itili. Se sa k fè nou bezwen nan priyè nou yo bezwen mande Senyè ban nou dè zye spiri e de zòrèy tou spiri pou nou wè byen. Paske anpil nan nou nou avèg. Wi de je nou ap kale n ap gade, men espirityèlman nou a. Pafwa nou tande, nou pa gen yon zòrèy espirityèl tou, nou tande tout bagay pou nou griyen dan. Gen bagay yon moun di w se menm kote a, klase l. Sinon l ap pran l pou yon abitid.